Bonjour et bonsoir tout moun, que le Seigneur Dieu soit avec vous tous. Mwen retounen pou nou kapab kontinye dyaloge ansanm sou pawòl Bondye an. An nou wè èske yon moun kapab chanje sa Bondye di. Nou pral gade sa. N ap li nan 2 Jan chapit premye, se yon sèl chapit la ki genyen, vèsè 9 e vèsè 10. Si yon moun pa kenbe sa Kris la te montre nou an, si li al pi lwen, li pa gen Bondye. Moun ki kenbe sa Kris la te montre a, se li menm ki gen Papa a ak Pitit lan. Vèsè 10, si yon moun vin jwenn nou pou l montre nou yon lòt bagay, pa resevwa l lakay nou. Ata bonjou pou nou pa di l. Men sa Pòl te di Galat yo nan chapit premye vèsè 8, Enben, si yon moun ta vin anonse nou yon lòt bon nouvèl ki pa menm ak sa nou te anonse nou an, moun sa a li te mèt se mwen menm osinon yon zanj ki sòti nan syèl la, madichon pou li.